tout, sa pral depann de lè ke w pral gade videyo sa. N ap raple w ke w sou chanèl pa w lan ki se Wood Konesans se Richès Enfo. Pa bliye objektif lan deja. Nou la pou nou fòme w e enfòme w de tout sa ke nou konnen k ap itil ou, k ap bon pou ou. Jodi an la, nou vini avèk yon sipè, sipè videyo pou ou. Men antretan, kite nou pran yon ti tan pou nou salye tout zanmi, tout fanmi abòne nou yo. Ou menm ki toujou pran yon ti tan pou gade videyo nou yo, ki toujou pran yon ti tan pou pataje yo, ki toujou like, ki toujou kòmante, sa fè nou plezi anpil. Nou renmen w anpil. E sa fè nou gen plis fòs pou nou kontinye travay pou ou, pou nou kontinye chèche pou ou. Brèf, jodi an la, jan ke nou di w lan, nou vini avèk yon sipè videyo pou ou. Telefòn ke w ap sèvi an, ou gen anpil fwa, gen anpil senya ke ou ka rive bliye. An nou itilize yon lòt tèm, gen anpil modepas ke ou arive bliye. Gen anpil login ke ou te konn fè sou telefòn nan, anpil aplikasyon ke ou te konn itilize, men ou vin rive yon moman, ou pa t ekri yo, hein, yo di les paroles s'en vont, les écritures restent, ebyen, ou arive pèdi yo, paske ou pa t ekri yo. Ebyen, jodi an la, se sa mwen vin ede w pou kapab rejwenn tout modpas sa yo ke ou te pèdi an. Tout anndan telefòn nan. Pa bliye, nou la pou nou fòme w e enfòme w. Ebyen, an nou pa pèdi tan, nou pral montre w kòman ke ou kapab rive jwenn tout modpas ke ou te konn itilize sou telefòn w ap sèvi a. Ou vin rive yon moman ou bliye tout. Li te mèt depi sou 2000 a nos jours. Tout nan telefòn nan. Nou pral gade. Gen yon aplikasyon anndan telefòn nan ki rele Chrome. Pa gen yon telefòn ki pa gen Chrome. Ok, jan w ap gade la, la l tou parèt devan ekran m nan la. Ok. Se li sa menm ki se Chrome. Tout telefòn gen Chrome. N ap rantre sou Chrome. Lè ke w rive sou Chrome, ou pwale tout anlè adwat nan 3 ti pwen ki anba batri an. Lè nou pale ki anba batri an, ban nou montre w ki se la. Kisa w ap fè? W ap peze sou li. Lè w rive la, ou pwale nan Configuration. Ok? Nan telefòn ou an, m pa konn nan ki lang li ye, nan telefòn ou an w ap jwenn ni paramèt, si l an fransè. Lè ke nou antre nan paramèt lan la, n ap peze l. Nou prale nan, n ap vini la, nou prale nan settings. Kidonk, pou la l kapab modepas si l an fransè. Nou vini nan settings. An nou gade pou nou wè. N ap fè yon ti monte. Ou wè, kòmanse depi la, tout se modepas kote ke m te konnen fè login sou telefòn nan. Desann. Ann ale pou nou wè. Tout sa nèt. Bon, gen bagay la, gen bagay m pa menm itilize ankò. Ou wè li? Gen bagay m pa menm itilize ankò. A nos jours, tout rete sou telefòn nan la men. Ou wè li? Tout sa n ap gade la yo nèt. Se bagay m gen anpil tan depi ke mwen pa itilize yo. Men yo. Men yo. Nou wè yo? Men yo. Kounye a la, pou wè l lan, fòk ou wè l. An nou antre sou youn. Lè ke ou antre sou youn kounye a la, w ap sèlman ale nan ti grenn je sa w wè k ap gade w la. Nan ti grenn je sa, epi ou fè l pa, w ap fè l parèt. Men, ou wè li? Ou fè l parèt. Kounye a la, si ou ta vle, bon, ou ka ekri l tou, ou kapab peze sou ti anvlòp sa, ou kopye l, ou al mete li yon kote. Brèf, m panse videyo sa, l ap itil ou. Ou konnen kisa pou fè deja, si toutfwa ke ou wè l bon. San m pa bezwen di w, ou konnen kisa ke pou fè. Ebyen ou menm ki ta gen yon kesyon ki pa ta fin tèlman konprann, pa gen pwoblèm. Nou la pou nou sèvi w. Ou kapab toujou kite l nan kòmantè a, oubyen si ou ta bezwen yon bagay tou, ou kapab toujou kite l nan kòmantè a, di men sa ke ou ta bezwen, nou la pou nou sèvi w. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Ou konn sa pou fè deja, m pap di anyen.